Bonjou e bonswa tout moun, bonjou e bonswa a tout entènot nou yo. Aswè a, nou avèk ou ankò sou chanèl Kanal Pam TV. Jodi a, videyo ke nou pote pou ou, se yon videyo k ap ede jèn, sitou jèn ki fin avèk etid klasik yo epi yo soti nan yon fanmi ki pa twò gen lajan. Sa vle di, videyo sa a vrèman, vrèman ap ede nou. Men se ak moun ki pral konprann sa ke n ap di a. Anvan ke mwen pale de videyo sa, m pral esplike nou yon fè reyèl de yon ti zanmi danfans mwen ke mwen te genyen pandan ke n ap viv. Mwen te gen yon zanmi danfans mwen ki te sòti nan yon fanmi kote fanmi an pa t twò gen lajan. Fanmi an te gen plizyè pitit, men nan pitit yo, yo te deside pou yo te fè de nan pitit yo yo plis renmen fè etid klasik yo. Aprè de pitit sa yo ap travay, y a ede lòt pitit yo. Sa vle di yo pa t kapab pouse tout pitit yo lekòl an menm tan. Pandan sa, gen de pitit yo vrèman ki vin fè filo. E pitit yo, yo plis ke renmen yo, sa yo panse ki te plis entelijan yo. Zanmi danfans mwen an, yo te mete l lekòl, li te rive omwen de katriyèm, de twazyèm ou katriyèm ane fondamantal konsa. Misye vin kanpe, ti laj ap monte sou li. Misye vin fè yon desizyon, misye vin pran yon desizyon kote li di bon, daprè sa k ap pase, l ap viv nan mizerab, l ap lage l Sendomeng. Misye deside pou li lage l Sendomeng. Vrèman vre, li ale Sendomeng. M pa menm bezwen di w, l ale Sendomeng san paspò, san oken viza. Sa vle di li pa gen, l ale Sendomeng inegal, an gran mo. Men poutan, misye te gen yon gran vizyon ke tout lòt premye pitit manman an te renmen yo te pouse lekòl yo pa t janm genyen. Men se entelijans patnè m nan ki pral fè tout fanmi yo wè ke li se yon nèg ki vrèman entelijan e l gen vizyon. Kisa k pase? Pandan ke l rive Sendomeng, misye antre nan yon travay konstriksyon, l ap travay. Men pandan ke l Sendomeng nan tou, l al lekòl. Lekòl nòmal. Pandan ke li al lekòl, li fin, kòmsi li al lekòl, li rive nan sizyèm ane, nan Sendomeng, klas sa nou rele sètifika, epi li deside pou l al etidye enjenyè. Men kisa l t ap fè nan Sendomeng pandan l t ap travay? Lè l rive, l ap travay nan konstriksyon nan, nou konnen kijan de travay yo fè nan konstriksyon. Aprè, li ret nan konstriksyon nan pou l ap fè netwayaj nan konstriksyon nan pandan moun yo ap travay. Pa egzanp, konstriksyon nan, aprè l fini, li te yon bank, se yon bank ke yo t ap fè. Travay la fini, yo tou kite patnè an rete pou l fè netwayaj nan bank lan. Epi, misye deside l al lekòl. Pandan ke misye fin etid klasik li Sendomeng, l ale etidye enjenyè nan yon inivèsite ki rele, m pa raple m non non, men m byen si rele UASC, Otonòm, Inivèsite Otonòm, Autónomo de Santo Domingo. Wi, ok, inivèsite sa misye t al etidye. Misye fini avèk fakilte li. Misye vin ap travay sou pwofesyon l. Pandan ke li nan fakilte an, gen, ou konnen, sa vle di, la a li chita kote tout pitit moun boujwa ye, kèlkeswa kote moun ki rich, ou Dominiken ou Ayisyen k voye pitit yo al etidye, ou konprann, men yo pa konn afè l tou, men se li k ap travay pou l fè pou l peye bagay li, anndan an la, l ap frekante granmoun tou. La, plis ke ou nan inivèsite, m nan inivèsite, pa gen, okontrè, gade sou aparans. Sa vle di, la, gen kèk jèn dominikèn ki kòmanse ap renmen misye paske misye se yon nèg ki etidye, li fè etid li e l ap aprann pwofesyon. E misye, l ap aprann enjenyè. Pandan misye fin aprann enjenyè, chans pote pou li, li jwenn travay touswit sou pwofesyon l. Dezan pli ta, misye l achte machin li. Sa vle di, non sèlman l ap travay, misye vin ap travay fre, misye vin ap vire sou machin li, ou konprann? La a, gen kèk dominikèn ki renmen l, li asepte renmen avèk yon dominikèn, li vin arive marye avèk dominikèn sa a. Ok li vin fè 2 timoun avèk dominikèn nan. Misye achte kay li nan Sendomeng avèk madanm li. L ap travay. Aktyèlman, aktyèlman la misye ap travay lakay li sou konpitè l kote li pa menm bezwen sòti pou l al travay ak oken moun. Li travay lakay li, jan nou konnen tout bagay fèt. De pitit manm yo te pouse lekòl ki te fè filo Ayiti yo, ki te pou ede nèg yo, ebyen, e sèlman klas, etid klasik yo te kapab fè an Ayiti, men yo pa t kapab fè jwenn opòtinite pou yo te fè anyen an Ayiti ankò. Alò, e jis pou m di nou, Ayiti pa ofri jèn anyen. Misye vin pase kòm premye moun nan fanmi an ki gen plis konesans, ki etidye plis e ki gen plis mwayen ekonomik. Sa vle di, yon patnè kote yo pa t deside pou mete l lekòl. Èske nou panse an Ayiti, se tout jèn k ap jwenn opòtinite sa a pou yo avanse, kote paran w pa t ka menm mete w lekòl, w al lekòl, ou travay, w ap peye lekòl ou, ou nan travay, ou lekòl, w ap peye lekòl ou, ou fin lekòl ou, ou nan travay, w ap peye inivèsite w, jiskaske jodi an, ou arive yon moun tout bon. Sa vle di tout moun se moun, men nou konnen nan mwayen ekonomik gen moun ki plis yon ti jan ke yon lòt. Ok, sa m kwè, m panse l klè, tout moun ka konprann li. Ebyen, an Ayiti, se yonn nan peyi ki pa ofri jèn anyen. Alò mwen vini pou mwen di w, frè m, ou menm ki se yon jèn an Ayiti, ou fini avèk etid klasik ou, ou pa soti nan yon gran fanmi ki gen lajan, si w wè se yon lòt kote ou ka lage w, ou jwenn opòtinite ou ka lage w yon lòt kote, pa egzanp, Chili, Brezil, Sendomeng, ou ke lòt peyi ankò, mwen ankouraje w se fè l. Nan lòt peyi yo, w ap jwenn plis fason pou vakye. W ap jwenn plis fason pou retire lavi w nan sa ke li ye a. Non sèlman w ap travay, e w ap kapab etidye. W ap kapab aprann sa w vle aprann nan. Pa chita ap tande oken politisyen k ap di pati sa a kraze peyi an paske yo voye tout jèn yo ale Chili. Pati sa a kraze peyi an paske yo voye tout jèn yo ale Brezil. Tandiske, ou pa rann ou kont, moun k ap di sa yo, pitit yo pa ann Ayiti. Moun k ap di sa yo, se yon sòt de moun ki pa avèg ankò. Sa vle di, yo wè anpil bagay devan yo. Jis pou mwen di w, Ayiti, pou jan ke Ayiti prale la a, ou fèt Ayiti, ou pa vwayaje oken kote, ou rete mouri Ayiti, se kòmsi ou mouri avèg. Ou mouri avèg. Kèlkeswa ou te yon entèlektyèl, ou te yon filozòf, ou te sa w te ye a, ou mouri avèg, avèg. Sèke ou pa wè anyen devan w. Se pou rezon sa, Martelly fè yon vyadik Pòtoprens. Si pa t gen moun ki te konn vwayaje, yo pa t ap di l pa bon. Li di li fè 25 pak spòtif an Ayiti. Si pa t gen moun te konn vwayaje, pa t gen moun te kapab di yo pa bon, paske nou pa t ap wè anyen devan nou. Pandan ke politisyen an ap di ou, yon pati kraze peyi an paske li voye tout jèn yo al Chili, tout jèn yo al Brezil, e tout pitit yon lòt peyi, y ap gade bèl bagay, y ap aprann bon bagay, y ap aprann moute bon asansè, y ap wè bèl bagay devan yo. E An Ayiti, kot m ap pale ansanm avèk ou a la a, gen jèn ki fin a etid yo, ki pa konnen kòman pou yo monte yon asansè. Mwen sonje te gen yon ti patnè kote li te gen yon frè l ki te fin etidye enjenyè Ayiti, men misye li menm, li t al Sendomeng. Epi enjenyè an deside yon jou pou l al vizite ti frè l la Sendomeng. Yon bon jou, li leve, li pran gran frè l la pou y al vizite yon shopping, yon shopping ki rele, pa egzanp, La Selena. Lè li rive nan de kote asansè, ou konnen asansè pou desann nan e asansè pou monte a, kisa misye fè? Li di gran frè an, Moute nan asansè sa a, m ap moute la pou n wè sa k ap rive avan. Nan asansè li di gran frè l la monte an, se nan asansè k ap desann nan. Li menm li monte nan asansè k ap monte a. E jis pou mwen di w, li menm ki pa t yon filozòf, ki pa t al lekòl, li gentan wè plis bagay ke gran frè l la. Lè gran frè a wè l ap monte, se desann gran frè a ap desann, e ti frè l la ap monte, li menm li pa ka monte, se desann l ap desann. Tout moun tonbe ri. Apre gran frè a vire, l al monte nan bò kot ti frè a monte a, epi de la, ti frè a ap di, ou wè, m pa t al lekòl. Ou se yon filozòf. Men gen bagay ke ou pa janm wè. Si w rete Ayiti, ou mouri Ayiti, ou pa t ap wè l, ou mouri avèg. Sa ka rive Ayiti genyen l, wi, nan Pòtoprens, kèk lòt kote genyen l, men li minim. Gen yon sòt de kote ou pa vwayaje, ou pa ka konnen yo, ou pa ka konnen yon bon veyadik, ou pa ka konnen yon metwo, ou pa ka konnen yon bagay serye. Paske Ayiti pa gen anyen ladan l. Èske w konprann? Pandan ke ankò politisyen ap di w yo kraze peyi a, yo voye tout jèn pati, yo pa menm rann yo kont, se yo menm ankò k ap voye jèn yo pati. M pral esplike w kòman yo voye jèn yo pati. Si w ap travay nan yon antrepriz ann Ayiti, epi politisyen an boule antrepriz sa a, mèt antrepriz lan pa gen lajan pou l peye ankò, l kanpe tout moun yo. Pa gen lòt kote pou al travay, peyi an tout moun nan chomaj ladan l. Kisa w ap fè? W ap oblije, si w ka lage w yon lòt kote, ou pral lage w yon lòt kote pou chache lavi miyò. Alò lè sa a, kiyès ki voye w pati? Nèg ki voye al boule antrepriz la, e pa li ki voye w pati? Se li ki voye w pati, paske w t ap travay, se li yo k boule l. Ou pa gen kote pou travay ankò, ou deside w pati. Mwen chonje nan ki ane, te gen yon epòk afè y ap pale de kanaval, e, bon, wi, oke, sou Jovenel Moïse. Gen yon kanaval, ant m tande, ki pa t ka rantre sou Channmas lan pou l al danse akòz lè an yo te bay lan te gentan ekspire bagay sa yo, bagay. An demen si Dye, nan sware, yo brile mache Ipolit. Si m raple m, oubyen si te mache Ipolit, bon, m pa t Ayiti alepòk. Ou ko mache Tèt Bèf Ipolit, oke mache Ipolit nan Pòtoprens, m panse yo te brile. Mwen te gen yon moun ke m rekonèt ki t ap vann nan mache sa a, kote moun nan te gen yon biznis ki te koute l pli de 3 ou 400 mil goud. Machandiz ke l te gen nan mache a. Apre tout bagay sa yo vin brile, Jovenel te ofri moun sa yo 25 mil goud. Alò, yon moun ki gen machandiz k ap, ki brile, ki koute 3 ou 4 mil goud, prezidan vin ba l 25 mil goud. Sa vle di, lè w boule mache an, ou panse se prezidan ke ou fè mal, ki pral peye tout moun yo, ki pral dedomaje tout moun yo, e tandiske se pa janm vre. Mache an ou boule an se malere yo ki prete lajan labank, alepòk zanmi m nan te konn al achte e Panama pou l vin vann, men se lajan ke l te prete labank. Ou vin fè l pa gen kote pou l peye lajan sa a ankò, 25 mil goud Jovenel Moïse te bay lan, li vin pa t kapab fè anyen pou li. Kisa k te pase? Pitit li ki te nan fakilte te oblije pa t ka peye fakilte ankò. Men li te deside pou l te voye yo Chili. Li te deside pou l te voye kèk grenn ladan yo Brezil. Paske non sèlman yo pa t ka kontinye nan fakilte, men tou yo pa oblije ret chita ann Ayiti. E li pa gen mwayen dekwa pou l peye fakilte pou yo ankò. Li pa gen okenn mwayen tou pou l peye lajan ke l te prete a. Sa vle di, li nan cho. Ebyen, li te deside voye yonn nan pitit li yo Chili, yonn ladan yo Brezil. Sa vle di, ki te nan fakilte, kote l wè li pa t ka peye pou yo ankò. Alò, de timoun sa yo, li te voye Chili, Brezil, kiyès ki te fè yo al Brezil? Èske se yon pati oubyen èske te prezidan ki te fè l? Non, se politisyen yo ki te fè l. Paske ou boule sa manman an t ap fè an, ou boule tout machandiz li, li pa ka peye fakilte pou yo, yo oblije kanpe nan fakilte. Alò, yo pa vle chita ann Ayiti, yo oblije voye yo yon kote, kote zanmi ki te nan fakilte ansanm avèk yo ki kapab, pou pa wè yo chita, pou pa wè yo p ap ka fè anyen. Ou konprann? Manman an te nan 300 konbyen mil, 400 mil yo l ap achte, li oblije vin nan 25 mil goud yo te ba li a, plis yon nan 25 mil fran, 50 mil goud l ap achte. Alò, men kiyès ki kraze l la a? Èske e pa nou menm politisyen yo k kraze? Nou kraze l, nou brile machandiz malere yo. E prezidan yo p ap peye yo vrèman, yo p ap dedomaje yo. Malere a gen machin nan, li t ap travay sou li fè taksi, oubyen li t ap fè pappadap sou li. Ou brile l. Apre ou fin brile l, li pa wè moute, li pa wè desann. L ale Sendomeng, l ale Chili, oubyen vin Brezil, oubyen l ale Etazini, sa pral depan de mwayen l. La a, di mwen kiyès ki voye yo pati? Hein? Di mwen. Se nou menm ki voye yo pati. Gen majorite jèn nan moman la k ap soufri Ayiti, y ap soufri avèk yon diplòm nan men yo. Paske se majorite jèn ki gen diplòm nan men yo, ki gen papye filo nan men yo, k ap soufri Ayiti nan moman la. Kòman y ap soufri? Dèfwa, se akoz de inyorans, dèfwa tou, se paske yo konplekse, yo p ap fè kenpòt travay. Nèg la fin etid li, Ayiti, li di w li pa pral pran imilyasyon Sendomeng pou ou. Li di w li pa pral Chili pou ou, li pa pral Brezil pou ou. Men frè m m ap di w, peyi sa yo, youn ladan yo pa menm avèk Ayiti. Ou kite Ayiti, si w ta fè yon eksperyans, ou kite Ayiti, ou pran machin pou w antre nan peyi vwazen an, depi w janbe fwontyè peyi w lan, ou pako menm rive kapital peyi vwazen an non, depi w janbe fwontyè peyi w lan, ou santi ou pa menm kote w te ye a ankò. Se kòmsi ou soti nan yon lanfè, bon, m pa fin di w antre nan yon paradi non, men ou antre yon kote ki plizoumwen kote moun ap viv. Nan fwontyè an wi, li pa menm nan kapital. Bon, lè w rive nan kapital la menm, se pa pale. Tout sa w pa t espere wè, w ap wè yo. E si w wè yo Sendomeng, ou p ap etone non lè w rive Etazini. Ou p ap etone lè w rive Brezil, ni ou p ap etone lè w rive Chili si w ta wè kèk bagay, paske gen bagay ke w kòmanse wè devan w deja. Alò nou rive nan yon moman kote pou nou voye tout inyoran jete, voye tout vye bagay konplèks jete k ap pèmèt nou di nou p ap fè kenpòt travay, jis pou nou avanse avèk avni nou paske Ayiti pa ofri moun anyen. Anyen, anyen, anyen. Mwen gen plizyè egzanp ke m te kapab bay. Mwen gen moun ki pa t lekòl menm, k al Sendomeng, y al lekòl, yo vin arive etidye, yo aprann pwofesyon yo, yo vin ap travay sou pwofesyon yo. Konsa, Gen moun mwen konèt Ayiti ki vin fè etid klasik yo, yo pa kapab al nan fakilte. Bon, dèfwa, menm sa ki ale nan fakilte yo, apre yo vin pa gen anyen pou yo fè, yo vin pi mal ke sa t pa t al lekòl la. Lè m di pi mal la, m pa di pi mal nan konesans, ou konprann? Paske moun nan li ka li, li kapab pale fransè, li kapab pale anglè. Men tou, nan pou pa mwayen ekonomik, lè w bezwen yon grenn tenis, yon grenn soulye, yon grenn pantalon pou met sou ou, ou oblije ap rele moun ki pa t menm al lekòl. Ou oblije ap rele moun ou t ap di pa ale Sendomeng, pa ale Chili, pa ale Brezil. Si ke jèn n ap panse, n ap wè, fin etid ou chita Ayiti pa regle anyen. Frè m, sè m, m ap di nou sa. Ou fin etid ou an Ayiti, depi w gen yon opòtinite nan men w pou w ale yon lòt peyi, lage w yon lòt peyi. M konnen gen anpil moun ki pral di, sa nou di a, li bon, li pa bon pou peyi a, n ap kraze peyi a. Men frè m, mwen di w sa ankò, li pa bon pou peyi a, men li bon pou ou. Ou tande byen? Li bon pou ou. Paske manman w, papa w gen dwa bourike, se sèl ou menm yo te ka fè filo. Apre w fini, ou sèlman chita. Tandiske, si w t al Chili, ou t al Sendomeng, ou t al Brezil, si yo pa t konstwi yon kay, menm ke w pa konstwi yon kay gran nèg, ou te ka menm konstwi yon ti kay a tòl pou yo wi. Paske m konnen gen moun ki pouse timoun yo lekòl ki fè etid yo, moun nan pa gen yon bon kote pou l rete non. Men espwa l se sou ou ke l genyen. Aprè ou fini, ou chita w ap tann gran djòb, w ap pale moun mal k al Chili, moun mal k al Brezil, moun mal k al Kiyaso, moun mal k al Sendomeng, san ke ou pa menm panse chak mwa, menm 1000 dola pou pi piti yo ka sere. Tandiske ou menm ou pa janm sere anyen, ou pa janm fè anyen menm, ane ap pase sou ou. Lè ou rive nan moman ou jwenn yon ti travay, egal ou vin pa kapab panse a tout pwoblèm yo an kou. Ki pwoblèm li ye? Ou vin panse di laj ap monte sou ou fò w gen yon pitit, laj ap monte sou ou fò w gen kay, fò w gen madanm. E tandiske manman w ak papa w pouse w, tout espwa yo se sou ou ke yo te ye. Alò la, mwen vle di ou, si ke se sa ke ou ta panse, ou nan erè. Fin etid ou chita Ayiti, ap kritike moun k ap vwayaje lòt peyi al chache lavi miyò, frè m, ou nan erè, mwen menm, m gen anpil, anpil egzanp devan m. M gen anpil e anpil egzanp devan m. Sa vle di, pa tande moun k ap di yo, jèn yo, rete ann Ayiti, se yo menm ki pou sove peyi an, se yo menm k ap fè peyi an avanse, ou konprann? Oubyen lè jèn yo pati peyi an kraze. Ou fin etid ou frè m, al chache lavi w yon lòt kote. Si w wè w p ap jwenn okenn anyen Ayiti pou fè, se lòt kote ou ka lage, ou ka al chache lavi w, al chèche lavi w yon lòt kote. Alò, nèg k ap di w peyi yo ap bon an, peyi a ap bon an, lè l bon, w a tounen al chita ladan l. E lè w ap tounen al chita ladan l lan, w ap gen mwayen nan men w pou fè yon biznis, pou chita lakay ou, pou biznis ou ap mache. M panse tout moun kapab konprann. E videyo sa a mwen di nou, se yon videyo ki vrèman bon, ki vrèman bon avèk jèn k ap panse. Mwen di nou ankò, pa tande politisyen k ap di nou, o, lè yon jèn kite Ayiti, wi avni l gate, lè yon jèn kite Ayiti, o peyi a kraze, yo voye jèn yo pati. Pa tande moun sa yo, moun sa yo tout pitit yo nan peyi lotbò. Tout pitit yo ap etidye, tout pitit yo ap travay nan peyi lotbò e tout pitit yo wè de gran bagay devan yo. Ou konprann? Pitit yo eklere, mwen di eklere, ya, paske yo wè anpil bagay devan yo. E yo konprann sa ki bon avèk sa k pa bon. Sa vle di, ou menm ki chita nan peyi an, ou pa wè anyen, ou pa konn anyen. Nèg la di w kraze, w ap kraze. E tandiske ou di w ap chita tann peyi a bon. W ap chita tann pou peyi a bon, pandan ke n ap kraze peyi. E nou wè peyi a nan wout bon la a? Pou mwen menm, nou pa nan politik, men mwen, m p ap ba nou manti, jan m wè bagay yo ye la a, sèlman Bondye k ka di Ayiti ap bon. Oken nèg Ayiti pa kapab di Ayiti ap bon paske yo p ap travay pou Ayiti bon. Si n ap kraze, kòman n pral bon? Si n ap brile, kòman n pral bon? Kèlkeswa se nèg ki nan pouvwa an plas, kèlkeswa nèg ki nan pouvwa, bon, m di pouvwa an plas, kèlkeswa se nèg ki nan politisyen, lòt pati, pa tande nèg sa yo k ap di nou ret chita ann Ayiti. Alò, si ou gen mwayen nan men w, ou gen yon travay nan men w w ap fè Ayiti etanke jèn, pa gen pwoblèm. Men si w se pitit sòyèt, ou pa gen anyen nan men w, ou pa wè kote w ap fè yon bagay nan men w, olye w ret chita frè m, ou ka lage w yon lòt kote, mwen di w lage w yon lòt kote pou w al chèche lavi w yon lòt kote. Ok. Lage w yon lòt kote pou w al chèche lavi w yon lòt kote. Jodi an, mwen konnen byen, gen nèg ki Sendomeng, ki Chili, ki Brezil, ki aso Bahamas yo, Etazini, Lafrans yo, bon, ann di dyaspora a an gwo, majorite pwojè k ap fè anba a, 70 pousan pwojè w wè k ap fè anba a, nèg k ap achte tè, k ap fè kay, k ap konstwi, k ap fè bagay anba a, e moun lòt peyi k ap fè l wi. Sa a se yon gran egzanp ke li ye wi, pou jèn ki chita, ki fin fè klas li a, li pa pral fè li pa pral fè moun imilye l la wi. Ou pa kapab di ou pa pral fè moun imilye w frè m. Sa pral depan nan ki klas ke ou sòti. Sa pral depan mwayen ekonomik paran w. Si w se malere, ou Ayiti w ap imilye. Ou nan peyi etranje w ap imilye. Kèlkeswa kote w ale a w ap imilye. Fòk ou asepte a imilyasyon pou avanse. Si ou pa asepte a imilyasyon, ou p ap avanse nan anyen, anyen. Paske e malere w ye, kèlkeswa kote w pase a, w ap jwenn imilyasyon. Èske ou konprann? Alò m panse nou rive nan yon moman kote pou tout moun ki di ki gen konesans pou yo panse kote yo ka chèche avni yo, ni se pa tande sa moun ap di. M bliye non filozòf la, men m sonje gen yon filozòf ki te di, si w fèt pòv, se pa fòt ou. Men si w mouri pòv, se fòt ou. Paske gen twòp fason pou chèche lavi. Men fòk mwen di w byen, chèche lavi Ayiti an e pa yon bagay ki fasil. Pou yon jèn devlope Ayiti san ke paran w pa t gentan rich deja, ou pa sot nan yon fanmi ki te gentan ap souse peyi a deja ak gen anpil lajan, li pa fasil frè m, li pa fasil. Pou evolye nan peyi a li pa fasil. De tout fason, kèlkeswa fason l ye an, pou pa, pou evolye an Ayiti, kòm jèn, m pale an Ayiti kòm jèn, fòk ou kite Ayiti. Nan moman m ap pale avèk ou a. Fòk ou kite Ayiti pou evolye. Sitou pou nan moman la a.